Lè yon nèg envite yon fanm soti pou premye fwa, e pa de grimas fanm sa pa fè non. Poukisa? Lè yo pa gen gwo bouda, yo konn gen yon djin sou yo, yo mete 17 kilòt epi 3 sak zòrye anba l wi. Y ap pase pomad nan cheve, pomad nan sousi, yon deyodoran pou chak anba bra l wi. Randevou a 4 è aprè midi, depi a 8 è di maten l ap abiye. Li mezire tout rad li gen anndan lakay li nèt, aprè sa l sot deyò al kanpe 34 machann pèpè. Wi, se grav wi. Ti tete l men gwosè menm, l ap kouri desann anba lavil pou l achte 2 zone twal pou l pote l ba yon bòs tayè fon soutyen pou li. Konnen nou pa konnen jan tèt yo konn cho wi, yo konn met on sandal depaman nan pye yo, on kòsaj devan dèyè epi yon jip miwo miba sou yo. Alòs kite isi mesye. Si nèg la ta di fanm sa se nan restoran l ap mennen l, menm si fanm nan te gen kòb, l ap fè on jounen san manje, gade menm dlo l p ap bwè. Lè w wè l antre nan douch menm, chak pati nan kò l on savon diferan, epi l ap benyen a 22 bokit dlo. 32 dan pou 32 pat, l ap bwose dan l ni retwo ni vèso, l ap bwose lang li tankou s on kapèt, kan l fini l bay bouch li 23 rense. Fanm sa ap tèlman fè makiyaj, l ap met bijou tout kote nan kò l, chak dwèt pye l ap gon bag ladan epi l ap foure 5 zanno nan yon sèl tou zòrèy. Baba!